Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan a lè ke wap gade videyo an. Deja nou swete chak grenn zanmi byenvini sou chanèl la. E nou remèsye w ou menm kap gade videyo a e ou menm ki pral pataje l, ki deja abone e ki pral kite yon kòmantè. Jodi an nou vin pataje bèl leson sa ansanm avèk ou ki se reflexive pronouns. Wap poze tèt ou kisa ki reflexive pronoun, jis rete gade videyo a, ou pral aprann anpil bagay jodi an. Se pou sa nou pote videyo sa pou ou, ou menm ki pa konn kisa ki reflexive pronoun. Rete sou chanèl la, gade videyo an, se sa ke nou vin anseye w jodi an. When we use a reflexive pronoun. We use a reflexive pronoun as a direct object when the object is the same as the subject of the verb. Nou itilize l kòm objè dirèk lè objè a se menm bagay avèk sijè vèb la. Èske ou konprann? An nou gade premye egzanp pou kapab konprann pi byen. M ap di an anglè, m ap ansenye tèt mwen jwe pyano. I am teaching myself to play the piano. Nou gen I e nou gen myself. I am teaching myself to play the piano. Èske w konprann? Nou swete ou konprann e w ap pran nòt. Pa bliye like videyo, abòne ak chanèl la. An nou gade yon lòt egzanp. Be careful with that knife, you might cut yourself. Be careful with that knife, you might cut yourself. Nou genyen you e nou genyen yourself. Nou swete ke ou konprann. Nou swete ke w ap pran nòt ansanm avèk nou. Donk pa bliye sipò w èd ou pou ede chanèl la pou l grandi, se abòne e like videyo an. Pandan telefòn nan nan men w nan, jis gade anba telefòn nan. W ap wè bouton sa ki se like, w ap peze sou li, w ap like videyo. W ap wè bouton sa ki se subscribe ki vle di abòne, w ap peze sou li l ap vin an gri, ap parèt ti klòch sa w ap peze sou li. Make pèsonalize, w ap wè ti klòch k ap sone a, peze sou li, w ap genyen tout videyo n ap lage yo. An nou kontinye. Nou gen lis reflexive pronoun. Reflexive pronouns. Nou gen myself, yourself, himself, herself, itself. Sa se lis sengilye yo. An nou gade lis pliryèl yo. Nou gen ourselves, yourselves, themselves. Sa se lis pliryèl yo. Ok, kounye a ou wè sa ki reflexive pronoun. An nou kontinye avèk leson an. An nou gade egzanp nou pou kapab ede tèt ou. Nou gen would, espas, like to help, espas, to another drink. Espas la se pou ou, si te ou menm, kòman ou t ap fè l? Ebyen, ou t ap fè l konsa, Would you like to help yourself to another drink? Èske ou konprann? An nou kontinye toujou ak leson an, paske nou vin ede w pou w kapab pale anglè. Nimewo 2, She mended the car. She mended the car. Kisa w t ap mete devan? Ebyen, ou t ap di, She mended the car herself. She mended the car herself. Li ranje machin nan pou kont li, li mete machin nan nan eta ke l ta dwe ye an pou kont li. An nou gade twazyèm egzanp lan. I baked the bread. Kisa w t ap mete devan l? Ou t ap jis di, I baked the bread myself. Se mwen ki te boukannen pen an pou kont mwen. Mwen te fè pen an pou kont mwen. An nou gade katriyèm egzanp nou. We've brought espas something to eat. Kisa w t ap mete nan espas ki vid lan? Ou t ap mete nan espas ki vid lan, We've brought ourselves something to eat. Nou te achte bagay pou nou manje, nou te achte bagay pou kont nou, nou menm nou te achte bagay pou nou manje. Senkyèm egzanp. I wish the children would behave. Espas, kisa w t ap mete devan l? Ou t ap mete devan l, I wish the children would behave themselves. Ou t ap mete themselves devan li, ok? Sa se senkyèm egzanp nou. Nou swete ke w ap aprann e nou swete ke ou konprann sa ke n ap fè an. Sizyèm egzanp nou, He bathed espas in the kitchen. He bathed espas in the kitchen. Kisa w t ap di? He busied himself in the kitchen. Li menm pou kont li nan kizin nan, li okipe oubyen l ap fè manje, sa vle di se li ki okipe tèt li, li okipe pou kont li. An nou gade setyèm egzanp nou pou nou tèmine avèk leson jodi an ke nou swete ke w renmen. It broke the window. It broke the window. Kisa w t ap di? Ou t ap di, It broke the window itself. Nou swete ke ou konprann leson an e ou te renmen leson an. Pa bliye like videyo an, abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, konsa chanèl lan ap grandi, l ap rive pi lwen. Pa bliye jis pran telefòn ou, gade anba, w ap wè ti, w ap peze sou ti bouton sa, epi konsa, w ap like videyo an, peze sou subscribe lan, l ap vin an gri, e konsa w ap abòne ak chanèl lan. N ale, n ap tounen nan lòt videyo.